Antonio Palacios. Èske enfòmasyon yo, jan w genyen l lan, Pierre Espérance, lese konprann efektivman se misye ki tire sou prezidan an? Non. M pa ka di ke m gen enfòmasyon ke se misye ki tire sou prezidan an. E sa mwen genyen kòm enfòmasyon, gwoup pa l la, li rele Delta, ekip pa l la, ki te gen 5 moun ladan li, paske te, jan mwen sot di avan sa, avan nou te moute drapo a, m t ap moute drapo ansanm avèk nou. Byen antandi. E Kolonbyen yo, yo te anviwon yon ventèn. Yo te fòme kat ekip de 5. Genyen ladan yo ki te gen plan, e jan w wè Palacios di l nan deklarasyon li bay FBI la, genyen ladan yo ki te gen plan pou arete Jovenel, e jan Ameriken yo itilize tèm kidnape, e genyen ladan yo pou ki te la pou tiye l. Ekip pa Palacios la, se Delta, e Delta a te rantre nan chanm nan, te la. E kòm li menm, li se yon kapitèn, m pa konnen si li menm, se li menm ki t ap kowòdone lòt yo, paske m pa konnen si pa t gen yon pi wo grade ki te la, wè. Men, se ekip pa l la ki antre nan chanm nan e ki touye Jovenel, e se yo menm ki fè premye foto kadav la pou voye bay, pou montre moun yo ke misyon an li akonpli. Mentnan, ann gade ka Palacios la pou n avanse sou pwen n sot anonse talè a la. Palacios devan lajistis amerikèn, ki deja ap vanse sou dosye a, gon jij. Nou kontan, wi. Wi. Nou kontan, wi. Gon jij k ap tande l. Mentnan, li riske pou l jwenn yon kondanasyon. E bon, m di l riske, on ne sait pas, n ap kite dosye a avanse. E ann ta gade ka de figi. Y ap kondane l. Ann ta gade ka de figi li kondane. Ou panse y ap kapab fin kondane l epi voye l ban nou ann Ayiti pou l jije ankò? Paske gen yon prensip an dwa, m kwè, ki di yon moun pa kapab jije pou yon sèl fè de fwa, non? Bon, e li planifye krim nan, li te kòmanse planifye asasina a Ozetazini, e krim nan se Ayiti ke l fèt. Etazini kapab jije li, epi avèk kolaborasyon ke misye bay pou sa li fè Ozetazini, e men ann Ayiti, fòk Etazini ta voye l vini pou l reponn de zak ke l fè ann Ayiti. Donk, kounyela, nou, bon, alaverite, nan plizyè ka, e fòk ou rekonèt sa, ke gen de moun, yo arete Ozetazini, oubyen yo arete ann Ayiti pou kesyon dwòg, yo voye yo Etazini, aprè yo fin pije pèn yo, yo voye yo tounen, yo pa kontinye pouswiv yo ann Ayiti paske pa t gen yon dosye. Men nan ka Palacios la, gen yon dosye ann Ayiti, e krim nan se ann Ayiti ke l fèt. E, men avan Palacios fin pije pèn li, li kòmanse kolabore, e popilasyon ayisyèn nan, lemonn ap konnen, sa ka pran kèk jou, kèk mwa, moun ki peye pou krim nan. E si genyen, m panse, de moun ki planifye krim nan Ozetazini, ki ta sitwayen ameriken, ayisyen, oubyen de lòt nasyonalite, oubyen ki kite Ayiti aprè krim nan ki ale Ozetazini, avèk arestasyon Palacios la, yo pa kapab pa gen dyare jounen jodi a. Wè, yo pa kapab pa gen pwoblèm. Donk, se sa k fè nou di, nou rejwi lefètke lajistis amerikèn rantre nan dosye a paske krim sa a kòmanse planifye, asasina sa a kòmanse planifye Ozetazini. Sou teritwa ameriken. Mentnan, sa pèmèt nou tou antre nan travay lajistis pa bò isit ap fè ann Ayiti avèk Garry. Ki lajistis? Kòman ki lajistis? Ann Ayiti? Wi, lajistis ayisyèn. Non, non, pa gen, mwen di w wi, pa gen enstriksyon ni ankèt non, e o nivo dcpj k ap fèt. Gon jij enstriksyon ki sou dosye a, wi. Wi, nou konnen. Wi. Men, pa gen enstriksyon. Men sa l ap fè la avèk dosye a la? Bon. Li p ap travay ditou sou dosye a? Non, se pa lefèt ke jij la tande moun oubyen gen de moun ke l te arete, li libere epi e kounye a pou moun di jij la ap enstwi, pa gen enstriksyon k ap fèt. Pa gen enstriksyon. Donk, e sou kesyon liberasyon, m panse li enpòtan pou mwen di yon bagay sou sa. Gen 4 polisye ki libere depi, alò, lòd la bay depi 31 desanm. 4 polisye sa yo, gen 3 ladan yo se polisye ISGPN ke jij la te arete le 25 septanm 2021, jou Vladimir Paraison te nan kabinè denstriksyon. Se jou sa l te arete yo. Se jij la ki te arete yo. Men, nan ankèt lapolis jidisyè, dcpj, e rapò a, yo pa t fè eta de 3 moun sa yo. E lòt la, se responsab 4 team nan, ke yo te arete nan kad dosye sa. E 4 team pou popilasyon an, se youn nan inite nan palè a. E lè w gade rapò rnddh la, jan nou prezante inite espesyalize yo, inite yo ki nan palè a, w ap gade sou Jovenel Moïse, ni 4 team e ni ISP, yo pa t reprezante anyen, se te ISGPN. E nan ankèt la, nou pa t wè nou pa t wè kote responsab 4 team nan te enplike nan dosye sa. Natirèlman, lè yon moun ou responsab yon inite, oubyen ou gon pòs de responsabilite, epi ou wè ke ou p ap fè anyen, yo pa ba w travay pou w fè, e ou wè nenpòt bagay kapab rive w, pa gen lòt bagay pou w fè, se pou w demisyone, se pou w rale kò w. Ou wè, li, e sèl sa nou kapab repwoche li, li pa t dwe rete kote li ye a, paske pou jan sekirite yo, 3 inite yo te vin ye nan Palè Nasyonal, se sèl ISGPN, donk ni yon moun ki responsab 4 team, ni ISP pa t gen anyen ke l t ap regle. Se Civil Laguerre avèk Dimitri Herard ki te gen kòmand 3 inite sa yo, e se yo menm, se yo fè sa yo vle, e se yo menm ki t ap kòdone jou a avèk inite sa yo pou pa fè anyen, pou pa reponn avèk moun ki vin atake kay Prezidan Jovenel Moïse. Ou soulinye nan dokiman an, Pierre Espérance, ou di majistra a, e se sa w ap di la, se pa paske l gen kèk grenn moun ki fè l ap enstwi dosye a, ou estime ke pa genyen enstriksyon, pa gen ankèt k ap mennen sou dosye a, men paralèlman ou di olye pou jij Garry Olier ta fè travay li, li menm avèk grefye li, ou site non grefye a, Elysée Cadet, se menas, se entimidasyon y ap fè a yon responsab de fim ki t gen machin li tou ke l te lwe, se konpayi Oli Damis ap dirije a. Y ap fè l de menas e gen menm demand ki ta fèt bò kote responsab konpayi sa pou l ta bay machin a grefye a. Monchè, si m ta rnddh ta pou n ta wè w, pou n ta montre w prèv ke nou gen nan men nou sou grefye sa a, Elysée Cadet, ki di se pou jij la l ap travay, se yon bagay pou met de men, ou t ap met de men nan tèt ou wi. Tèt chaje. E jan nou di l nan dokiman an, se yon ti, yon rezime ke nou fè. Men, e nou te ka di plis, e nou gen lòt toujou. Kote grefye a ap asele moun, l ap mande kòb. E sa ta etone nou pou jij la pa ta konnen, paske l di se pou jij la l ap travay. Men menm tan tou, menm tan tou, Mesye Espérance, se pa paske li di l ap travay pou jij la ki fè fò n ta kwè l sou pawòl ke l ap travay efektivman pou jij la. Lè n ap pale travay pou jij la, entimidasyon, mande kòb e ransonman ke l ap fè yo, sa pa vle di ke se pou jij la efektivman l ap fè l. Oubyen èske w gen prèv ke se pou jij la l ap fè sa, li, jij la de konivans avèk li? Rnddh gen nan men l, wi. Nou gen anpil nan men n. Wi, nou gen anpil, men nou pa bay tout enfòmasyon yon sèl kou. Non, men sou tout, nan tout dosye a, wè, e patikilyèman sou o nivo kabinè denstriksyon sou konpòtman grefye avèk jij la. Nou gen anpil, anpil. E tout sa ou wè nou di, swa nan yon dokiman, nan yon kominike pou laprès, nan dosye sa a, oubyen nan yon entèvyou, e nou gen prèv pou yo. E donk nan ka kounye a, sou kesyon w poze a nan ka Elysée e Cadet a, e sou ka sa a menm, sa nou pran yon egzanp, nou pran youn, nou te ka mete menm 5. Nou te ka mete menm 5 nan dokiman sa a. Men nou mete youn toujou. E nou espere ke nou mande pou jij la klarifye sitiyasyon sa a e rapid. Jij Garry Orélien, paske sinon, n ap vin avèk plis. E nou genyen pou nou di plis. Donk, misye, nèg la tèlman alèz, li mande mèt lokasyon an, li, pou l mete yon machin sou non l, wi. Prèv yo la, wi. Wi, paske se sa m wè w ap eksplike nan dokiman an. Ou di Elysée Cadet a, ki se grefye jij Orélien, li al wè, 9 desanm 2021, li al wè responsab konpayi a, Oli Damus, li di l, m kapab fè kase manda jij la te mete kont ou a, mwayennan ou vire sou non m on machin. Wi. Èske rnddh te pale avèk jij Orélien sou sa pou l di l men kisa grefye w la fè, èske w okouran? Bon, sa m kapab di ou, tout enfòmasyon ke nou mete nan rapò sa a ki konsène yon moun, depi moun nan la, nou eseye kontakte li. Bon, gen de fwa ou pale, ou kontakte yo, yo pa pale, yo pa vle pale. E, men fòk mwen di w tou, nou gen twòp prèv nan men nou sou sa k ap fèt nan dosye sa a, e kote ke tou nou pale avèk jij la sou plizyè bagay konsa ki rive deja, e nou pa janm wè anyen e fèt. Non sèlman genyen nou di avèk li, genyen tou nou di deja piblikman. Sa vle di, si m byen konprann, anplis de sa w ap pale la, ki se, bon, sa se lakoripsyon, e ke grefye Elysée Cadet, grefye jij Garry Orélien t ap fè, gen lòt moun li ap eseye ransone, anake toujou? Lòt enstitisyon? Wi, mwen di w m te gen dwa, nou te gen dwa pran 5 egzanp lan sa a. Wi. M te gen dwa vini avèk 5 moun, 5 ka. Se, men nou pran youn. E sa w wè nou ba ou a, sa w wè nou di nan dokiman an, si ou pase nan rnddh, lòt moun, e lòt moun pa bezwen pase non. E, lè m di lòt moun nan, e, paske, e nou menm, nou pa gen okenn pwoblèm pou n pataje avèk moun, laprès, e fè yo wè sa nou genyen de enfòmasyon, men nou pa nan moun k ap voye monte. Paske youn nan pwoblèm ki vin genyen, se ke moun yo pa li dokiman yo, epi y annik gade dokiman, epi yo fè kòmantè sou apati de yon tweet ke yon moun fè de yon dokiman. Ou resevwa yon rapò rnddh yè, ou li li, epi w ap poze kesyon sou rapò a. Ou wè pati sa w ap pale la, si w pase nan rnddh, m panse ke sa ka, ou wè sa, dlo ka sot nan zye w pou w wè nan ki eta lajistis peyi nou ye. Yon dosye ki osi enpòtan konsa, ke yon kabinè denstriksyon ap mennen yon ankèt. Epi pou ou wè gen tout dezòd sa yo, donk w ap mande tèt ou, e si nan nivo sa a, pou yon ansyen prezidan de la repiblik, li konsa, e ou menm, e senp sitwayen, e moun Bèlè yo, e moun Matisan yo, e moun Site Solèy yo. Non. Yon rapò moun yo kapab al li Pierre Espérance. Ann fini avèk kèk rekòmandasyon ou fè avèk rnddh sou dosye sa a, rapidman, Espérance. Rekòmandasyon yo? Wi, wi, kèk ladan yo, rapidman. Ah, ok, trè byen. E pou rekòmandasyon yo, nou panse li enpòtan pou dcpj e bon, e pou yo, pou dcpj rekonekte avèk enstitisyon sa yo. E fòk gen esplikasyon ki bay nan sosyete a poukisa se yon sèl kou ke tout enstitisyon sa yo, jis avan asasina, yo dekonekte e yo pa janm rekonekte, yo pa janm bay dcpj aksè. Sa a li enpòtan. E pou dcpj kontinye ankèt li a sou enstitisyon e tranzaksyon ki te fèt nan enstitisyon bankè pou yo kapab jwenn moun ki peye, moun ki peye pou krim nan. Epi tou, pou fòk nou konnen ki sa k pase jou a o nivo de chèn sekirite a, nan pi wo nivo. Se vre, nan li kan yo genyen Dimitri Herard avèk Civil Laguerre ki nan men lajistis ayisyèn, men genyen de lòt moun nan chèn sekirite a tou ki konsène. E sou kesyon sipleman dankèt la, menm lè se vre jij la poko bay komisyon wogatwa, men se pa yon rezon pou jan sa konn fèt deja pou dcpj te kanpe ankèt la. Fò l te kòmanse, fò l te kontinye e chèche enfòmasyon yo. E nou di tou, fòk CSPJ an louvri zye li sou sa ki ap pase nan kabinè denstriksyon o nivo jij la, Garry Orélien. E fòk jij la li menm tou, li klarifye sitiyasyon li avèk Élysée Cadet ki se grefye li e ki ap mache asele moun, ranmase lajan e li di se pou jij la l ap ranmase. Wè. Pierre Espérance. Epi fòk gen lòd ki bay pou yo, pou enstriksyon, e pou ankèt la reprann o nivo lapolis e jidisyè. Wè. Tout à fait. E bon, alò, nou te deja di deja, idantifye enstitisyon bankè yo, e pou pèmèt ke moun kapab konnen kiyès ki peye pou krim nan. Men, gen de lòt moun tou ki peye, ki bay kòb pou krim nan, e ke lajan pa pase nan bank. Nan sistèm nan, wi. E ke ki gen pwoteksyon otorite yo. Pierre Espérance, mèsi anpil, wi, pou tout detay sa ou bay nan rapò a. Se yon rapò moun kapab konsilte sou sit RNDDH, e si moun bezwen rantre plis ladan l. Mèsi anpil pou ti tan sa. Kenbe fèm, bon travay. Mèsi e ou te li rapò RNDDH la, ki, bon, paske si se paske ou li rapò a ki rann entèvyou a fasil. Donk, mèsi e kontinye enfòme, edike popilasyon. Mèsi bokou, Pierre Espérance, responsab RNDDH, ki t ap dekòtike ansanm avèk nou.